nan nevyèm edisyon Dekonekte. Nou ansanm avèk manm òganizatè a ki se Manito. Manito, sa k ap fèt menm? Mwen menm anfòm, m anfòm. Fatige men m anfòm. Bon, nou wè sa. Nou wè fatig la. Bon wi, se anpil travay paske gen anpil enkonvenyan ki vini avèk tout sa k ap pase nan vil la, men m panse ke nou byen, nou delivre e ke moun yo satisfè. Ok. Jodi a la nou sou nevyèm edisyon Dekonekte. Kòman w santi w menn lè w wè yon ide vin mennen yon chimen siksè konsa? Brother, m santi m beni. M vrèman santi m beni, men an menm tan tou, sa fè m santi ke m anvi di tout moun, whatever sa w gen nan tèt ou, whatever sa w gen ke w anvi fè, pa okipe moun ki di w, eh, sa pa posib, sa pa posib, just fè l. Men jeneralman, kote ide sa te soti pou kapab bay moun yo dekonekte jounen jodi a la? Brother, pou m sensè avè w, ide sa soti a ke m te fè yon premye EP, m t anvi vann EP a, epi se nan menm optik tou ke m pa t yon moun ke lè m te fèk kòmanse ke yo te anvi mete m jwe nan evènman eksetera. So, m t anvi kreye pwòp evènman pa m epi blow, nou kreye Dekonekte. Men, ou sou nevyèm edisyon Dekonekte e se lakay ou. Èske w pa gen ide fè Dekonekte entènasyonal menm jan sa avèk Bayo, plizyè lòt aktivite? Brother, m panse ke gen anpil bagay k ap vini. Paske ane pwochèn se dizyèm edisyon, e dizyèm edisyon pral vrèman espesyal. Se yon bagay ke nou kòmanse prepare depi ane pase, pou m di w vrèman klè. So, yeah, m panse ke ap gen anpil sipriz e anpil bagay ke nou pa t ap menm imajine. Ki vle di la, yon moun ki pa prezan nan nevyèm edisyon, ou pa dwe rate dizyèm edisyon. Non, pa rate l. Sa m mete tout mwen menm ladan l. Vrèman. Yo, nan tout sa m ap fè m mete tout mwen menm men dizyèm nan vrèman espesyal pou mwen. Dizyèm nan espesyal pou ou. Pou line-up ane sa a, kòman apwòch yo te pou te kapab jwenn chak moun ki fè pati de line-up sa a jodi a? Ekip la te vle yon line-up kote ke chak moun ka diferan nan line-up la. So, m panse ke se a sa ke nou abouti a plizyè moun. E nou te vle tou kòmsi pote kreyativite pa rapò a ansyen line-up ke nou toujou gen. E m panse ke nou te anvi tou eseye atis sipriz, atis la nou pa anonse piblik la, e m panse ke yo te renmen li, yo te enjoy sa. Wi, m wè atis sipriz la se te Tchòbo ki te fè pati de atis sipriz la. Jan apwòch la te pou jwenn Tchòbo? Oh, Tchòbo se frè m, brother. Se frè m, se just, actually, Tchòbo rele m, li di m, te gon lòt atis sipriz ki gon pwoblèm majè ki pa ka vini. Men, lè Tchòbo rele m menm jou a, li di m, yo, m ap nan vil la le jou, m bezwen tab VIP. M di, non papa, w ap vin jwe. Pou nou dekonekte. Yeah. Ok. Nou konnen nou pa ka kenbe w. Men èske w pa gon ti bagay kanmenm, yon ti ide w ka ba moun yo de dizyèm edisyon? Gad, m pa kwè ekip la p ap padone, men dizyèm edisyon ap espesyal. Se premye fwa ke n ap gen yon dekonekte konsa nan tout 10 edisyon yo. Sa vle di ke nou poko te janm gon dekonekte konsa. Sa m ka garanti w sa. Bò kote pa nou, nou felisite w pou bèl preparasyon sa e reyisit nevyèm edisyon sa ane sa ankò. Nou swete lòt ane toujou menm jan an, plis motivasyon. Yon dènye mesaj pou chak grenn moun k ap swiv ou sou platfòm nou an. Mèsi brother, mèsi. E m ap di tout moun ki la mèsi, tout moun ki achte yon tikè mèsi, tout moun ki fè deplasman an mèsi. Mèsi tout moun, nou te kontan gen Manito Nation nan Tafa Promo 18, manm òganizatè Dekonekte. Thank you, brother. Tafa Promo 18.